gwo pwoblèm Atalanta de Bergame lan match sa a? Li kòmanse match la trè mal. Antam de match lan se 10 sou 10 pou ekip Real Madrid la. Real Madrid byen kòmanse match li, posesyon de bal, e kadriyaj teren, apèl, Mbappé ap fè yon pakèt bann bèl apèl de bal. E malerezman pou Mbappé, misye blese nan match lan, e poutan, misye t ap monte an rejim. Paske 2 dènye match li jwe pou Real yo, li pa movè ditou, e jiskaske l soti nan match lan, se te meyè jwè Real Madrid sou teren an. E li rate yon premye gòl, lan yon premye fas a fas gòlkipè a genyen l, li mete frap de bal la, gòlkipè a voye balon ale. Se premye aksyon match lan ki fèt trè bonè dè la dezyèm minit de jeu, se yon pas de Brahim Diaz, misye pase lan do defans lan, Brahim Diaz fè pas la pou li, li mete do pye an, gadyen an voye l ale. Real Madrid byen kòmanse match li, pandan ke Atalanta li menm, t ap beke plim ni. Ekip Atalanta te genyen anpil pwoblèm pou li te rantre lan match la. Real fè 20 premye minit yo l ap domine ekip Atalanta. E sa ki pi bon pou li an, lan dominasyon lan 20 premye minit lan, li ta pral jwenn ouvèti skò lan. E lè w fè bon antam de match, epi ou kapab ouvri skò ladan l, se yon bon bagay. Se yon pas de Brahim Diaz an pwofondè. Mbappé bloke boul la avèk pye goch li ki tou sèvi l an kontwòl, ki retire aryè a lan balon an. E misye se espesyalite l frap de bal kwaze enteryè pye yo, e kote l rive a, nan imaj n ap gade la, egzakteman se sa l fè, li mete enteryè pye a l fèmen parantèz la e sou gòlkipè a. Men kòm kote l te ye la, gadyen an pa wè anyen, 1 a 0 pou Real ki te byen kòmanse match. Mbappé ta pral rate yon lòt gòl ankò, yon lòt fas a fas pou l te pèmèt Real mennen 2 0, men yon lòt fwa ankò gadyen an ta pral voye boul lan ale e Real Madrid te genyen kontwòl match li jiska la ventyèm minit de jeu. E apati de ventyèm minit de jeu an, se lè sa a Atalanta de Bergame kòmanse ap rantre nan match la. Real Madrid li menm kòmanse ap bese fizikman. E Atalanta ap antre an pwisans anndan match lan e li kòmanse kontwole match lan. Notamman, ti nèg sa finalman se yon bon jwè. Ti nèg yo rele Lookman nan, misye konn jwe foutbòl. E li menm avèk Charles de Ketelaere la pa yon move jwè tou. E lan dominasyon ekip Atalanta de Bergame nan, Real siviv ladan li. Thibaut Courtois fè 2 parad, men chout yo gen youn nan yo, youn nan chout Lookman yo ki frape lan pye youn nan aryè yo avan l al jwenn Thibaut Courtois ki pa t gen twòp pwoblèm pou l te kenbe li. Men gon dezyèm ke l kenbe a bout pòtan ki te rate tou. Lan fen premye mitan an, abit lan pral lan, yo bay 1 minit arè de jeu. Se yon aksyon byen konstwi pa ekip Atalanta de Bergame nan. Tchouaméni pral fè fot sou atakan Atalanta a. Fot sa bon ti jan banm pwoblèm. Bon, kòm m wè var lan pa di anyen, yo dakò avèk abit lan, abit la sifle penalite. Mesye k sou var yo pa di abit la anyen. Men lè w gade ralanti aksyon an, se yon ti kontak vrèman leje, li plis pye aryè a k pase nan pye l ankò. Pye goch misye pase nan pye dwat li lè l tonbe a. Se aksyon sa, e sa k fè l tonbe. Pye goch lan, malerezman m pa konn si nèg mwen yo te ka jwenn li pou moutre nou. E 2 teknisyen m yo k la. Pye goch atakan an pase nan pye dwat li. Men se vre ke Tchouaméni fè kontak avè l. Mwen menm tout kontak pa fot pou mwen menm. Mwen m sorry, m sorry pou nèg k ap di w gen kontak. Gen dwa gen kontak epi pa gen penal. Kontak la twò lejè pou mwen menm pou m t ap sifle penalite. E se sa k fè mwen di ke var lan pa jwe patisyon pa l lan, paske m panse var lan te fèt pou te voye abit la al gade. Ke pye jwè a pase nan pwòp pye l. Nou konnen mwen menm se dènye moun ki pou ta lan ap bere moun. E m pa kwè gen penalite mwen menm sou aksyon sa, m pa t ap sifle penalite. Abit la bay penal. E li pa al nan var lan, var pa rele l, var dakò avè l. E ti piti an, dekrete la, lè la choute, gòl 1 a 1. Byen mete, Thibaut Courtois fè yon bò, 1 a 1. Men egalizasyon merite si m pran match la. Si m pran ansanm premye mitan, egalizasyon merite. Nan dezyèm mitan, kote bagay lan pral dwòl nan dezyèm mitan match foutbòl sa. Real Madrid parèt yon ekip ki bese lè bra. Kontrèman a premye mitan, Atalanta parèt pi fre fizikman, epi Real Madrid ap bese an rejim. Men kòm gwo ekip toujou gen chans, lon aksyon anoden, aryè a pran balon l san pwoblèm sou Vinicius, men l pa t gen kontwòl balon an, se son entèvansyon l fè. Epi boul lan al jwenn on patnè li. Epi misye menm k ap tounen, li pa gen kontwòl balon an, li tounen balon an bay Vinicius. Vinicius te hors jeu, men lè se advèsè a ki bay balon an, abit pa ka sifle hors jeu pou ou. Paske se ou k bay pas la, ou mete nèg ki te hors jeu a an jeu. E Vinicius fè yon tir kwaze ki pa fò, men ki byen klase, pye goch, hors de portée gadyen an, 2 a 1 pou Real pandan ke tèt Real anba dlo. Se Atalanta ki t ap jwe pi byen lan moman Real fè dezyèm gòl la contre le cours du jeu. 3 minit apre, yon pas an pwofondè, m panse se Vinicius ki fè pas sa. Pas la fèt de dèryè, men se Vinicius ki fè l. E si m Egzakteman. Se Vinicius ki fè pas sa. Yon pas 50, 60 mèt. M pa konn sa Vinicius t ap fè kote l te ye a. Li fè an avan pou Bellingham. Bellingham koule l kite balon an pase. Epi, misye fè yon gwo gòl. Aryè a anfas li. Li fente ke l prale sou bò dwat. Aryè a kouri voye kò l adwat la, epi misye fè agoch. Li ouvè agoch, li pa kontwole, li mete yon enteryè pye avèk fòs, byen klase, 3 a 1, kou sou kou, Atalanta pran 2 gòl. Pandan ke se Atalanta k ap domine. Li pran 2 gòl, Real pase 3 a 1 sou li. Ekip Atalanta a kontinye jwe, Gasperini, èske Gasperini te ko fè chanjman? Non, Gasperini potko. Lè yo pran dezyèm gòl la nan 59èm minit de jeu, apèn yon chanjman te fèt, Mario Pasalic te antre nan plas Samardžić. Non, se Pasalic ki soti, Samardžić antre nan plas li. Te gentan gen yon chanjman fèt avan twazyèm gòl la. 1 minit apre gòl la, Real fè gòl la. Lookman pral fè yon sipèb gòl nan 65èm minit de jeu pou l pèmèt Atalanta retounen nan match la, yon vrèman yon bèl gòl. Misye choute lan fann janm Lucas Vazquez, Thibaut Courtois pa wè anyen. Se balon ale dirèkteman nan premye poto an. Men Courtois te nan mitan kan an, lè l plonje sou bò dwat li, li pa jwenn balon. Boul la gentan pase, gòl 3 a 2, Atalanta redwi skò lan bonè a 3 a 2 a.